Bonjou ou bonswa, gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, ebyen Joseph Lambert ki se prezidan Sena Repiblik la, aprè lasasina di prezidan eli Jovenel Moïse, aprè yo te fin asasine l nan rezidans prive li, ebyen Claude Joseph ki se premye minis AI sòtan an, li te pwoklame tèt li kòm moun ki prezidan peyi a ann atandan peyi a jwenn yon lòt moun pou ki dirije l, ebyen jodi an depi kèk jou Sena a ansanm avèk kèk lòt aktè politik yo jwenn yon akò pou yo bay kòm prezidan pwovizwa mesye Joseph Lambert, ebyen jodi a se ta pral envèstiti senatè a kòm prezidan pwovizwa peyi Dayiti, ebyen jodi a yo repòte envèstiti an pou yon lòt jou, yo pa bay ki dat yo pral fè envèstiti sila. Antouka pa bliye ou sou chanèl pa w la Lakay News, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan pou w kapab jwenn notifikasyon nou yo. Ebyen nou toujou nan lakou peyi Dayiti aprè yo fin asasine prezidan repiblik la avèk madanm ni gras a Dye ki pat mouri koulyela li twouve li nan yon lopital nan Miami Florida. Ebyen nou konnen kòman sa ye nan moman an, ebyen la Kolonbi li menm li voye yon delegasyon pou kapab vin mennen ankèt sou kolonbyen yo, nou konnen selon enfòmasyon ki sòti nan laprès, yo fè konnen prezidan Jovenel asasine pa 2 mèsenè kolonbyen, ebyen mesye sa yo, yo twouve yo nan men lapolis nan peyi Dayiti, anpil kesyon ap poze nan tout mond la, sitou nan peyi Dayiti, kòman se fè pou yon prezidan asasinen lakay li epi yonn nan ajan sekirite yo pa grafonyen menm, ebyen yo selon anpil moun nan peyi an, yo di prezidan an li menm li livre pa pwòp sekirite pa l yo paske youn nan yo pa mouri menm, yon cheve pa rache nan tèt yo, ebyen sa a se yon konplo ki ta va fèt kont prezidan an pou yo kapab asasinen l nan jou 6 pou louvri 7 jiyè 2021 an. Nou toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen Lèzetazini Damerik li menm li pwopoze 2 sòlda avèk lajan pou kapab rantre ann Ayiti pou vin mete sekirite. Nou konnen ensekirite a k ap vale teren nan peyi Dayiti depi yon bon bout tan. Ebyen nan moman kote n ap pale la sòlda ameriken yo, yo pral vini sou sòl peyi Dayiti, ebyen selon pòt pawòl Mezon Blanch lan, li fè konnen se otorite ayisyen yo ki mande pou kapab voye sòlda ameriken sou sòl peyi Dayiti pou kapab vin mete lòd nan dezòd nan moman kote n ap pale la. Ebyen nou toujou nan lakou peyi Dayiti, nou genyen Guy Chadoré ki se konseye prezidan Jovenel Moïse, li fè konnen prezidan Jovenel Moïse se yon ewo, yo tiye li paske li t ap defann peyi li, paske li te wè moun ki nan travay agrikilti yo jwenn yon demen miyò avèk ti malere yo pou yo te kapab jwenn yon demen, ebyen yo asasinen li, ebyen Jovenel Moïse l ap toujou rete grave nan lespri tout ayisyen nan peyi Dayiti, nenpòt kote ou ye nan mond la. Yon lòt bò, ayisyen ki nan peyi Giyàn Fransèz, yo ap fè, yo òganize yo pou yo fè yon seremoni, yo envite anbasadè ki nan peyi Giyàn pou kapab vin patisipe nan yon aktivite y ap fè nan memwa prezidan repiblik la ke yo te asasine nan dat 6 pou rive 7 jiyè 2021 an. Ebyen moun sa yo ki nan peyi Giyàn, yo fè seremoni sa nan memwa prezidan Jovenel Moïse ki twouve li nan yon mòg ki nan kapital ayisyèn nan. Nou toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen ansyen senatè Sid lan, ansyen majistra vil Okay la, Jean Gabriel Fortuné, li fè konnen prezidan Jovenel Moïse se parenn ni ki asasine l, ebyen lè yo te poze l kesyon li di, li site 2 non kòmkwa tankou Don Kato ansanm avèk Pierre Réginald Boulos. kòm moun ki ta gen men yo tranpe nan lanmò prezidan repiblik la ki se prezidan Jovenel Moïse. Nan moman kote n ap pale la, selon komisè jeneral AI an, li mande pou yo kapab mete Dimitri Herard an disponib pou kapab reponn kesyon lajistis kòmkwa Dimitri Herard ki se chèf sekirite prezidan an, ebyen trè byento la Dimitri Herard pral reponn kesyon lajistis pou konnen kòman prezidan an fè asasinen lakay li nan jou ki sot pase yo la. Anpil kesyon ap poze nan peyi an, ebyen nan moman kote n ap pale la, Ayiti twouve li nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike akoz de lasasina prezidan repiblik la. Ebyen, nan peyi Repiblik Dominikèn, yo fèmen fwontyè yo depi aprè yo fin asasinen prezidan repiblik la, yo fèmen fwontyè yo pou Ayisyen ki gen papye ni sa ki san papye pou yo pa rantre an Repiblik Dominikèn paske prezidan Luis Abinader li menm li deklare peyi l la pa nenpòt peyi, li pa tankou Ayiti, ebyen yo fèmen fwontyè yo ansanm avèk Ayiti. Yo fè yon depòtasyon nan peyi Repiblik Dominikèn jodi a, ebyen malgre fwontyè a, fwontyè terès la li fèmen, ebyen yo oblije te depòte konpatriyòt yo nan avyon, avyon an ateri, avyon militè dominiken an li ateri nan aryopò Toussaint Louverture nan Pòtoprens paske yo rapatriye Ayisyen nou yo ki te san papye an Repiblik Dominikèn. Anpil kesyon ap poze, èske prezidan li menm li pral jwenn jistis nou pa konnen, ebyen se yon dosye nou menm bò kote pa nou n ap swiv pou n konnen si wi ou non prezidan repiblik la li menm li ap jwenn jistis li paske jiskaprezan yo kenbe mèsenè yo poko janm gen anyen ki di kiyès ki dèyè krim sa nou pa konnen ebyen se yon dosye n ap swiv tout laprès antyèman keseswa nan laprès nasyonal e entènasyonal y ap tann pou konnen kiyès ki dèyè krim sa e paske yon prezidan pa nenpòt moun son moun ki chaje sekirite epi pou 2 mèsenè sòti nan peyi etranje vin asasine l lakay li san yon sekirite pa mouri ebyen medam mesye se konsa sa ye nou diw mèsi abòne kòmante babay yon lòt fwa ankò pou yon lòt jounal.